What's up, what's up guys, byenvini ankò sou chanèl la, nou konnen deja non pa m se Bright e jodi a nou pote yon nouvo Monday Breakdown e jan nou ap fè l depi kèlke semèn pou nou gade pou nou wè ki kisa k ka genyen pandan semèn k ap vini an, ki news, kisa k ap genyen, kijan nou wè mache a, kijan nou wè mache a, ki kote n ap tann li rive, ki kote n ap tann li parèt pou ba nou opòtinite, ou konprann? E kòm dabitid, m toujou fè DXY, m fè 2 3 pè ki mache ansanm avè l, paske se yo menm mwen trade. Epi mwen fè rès yo pou kò m, paske si m ap fè tout videyo ap vrèman long, e se pa bi a sa. M pa vle fè yon videyo 1 èdtan, 45 minit. Dayè menm 2 pè yo, m konn gentan nan 30 minit. So, premye sa n ap fè jodi an, guys, nou prale nan Forex Factory. Epi nou pral gade news pou semèn nan, ok? E nou pral gade news pou semèn nan, pou nou gade pou nou wè kisa k ap gen. Men m konnen ap gen bèl news semèn sa a. Ap gen bèl news semèn sa a. M konn ki news m ap chèche a, wi. Wè, wè, wè. Ok, men ni. Federal Funds Rate, ok. So, dimanch, anyen. Tout afè nòmal. Lendi, GBP ki sèlman wouj la ke nou gen GDP. Apre sa, USD, pa twò gen twò gwo bagay pou USD pandan jounen sa. Apa de Federal Budget Balance, that's ok. And nan mardi, nou gen news nan mardi, nou gen CPI. Nou gen CPI nan mardi, sa vle di ap gen gwo mouvman mardi 13 desanm. M garanti nou sa. Market la ap ba yon bèl, bèl, bèl. Ap gen gwo mouvman. Market la ap gen anpil volatilite ladan. So, apre sa, nou gen mèkredi, ki gen news ankò, ki gen FOMC. Ki gen FOMC, 2 zè PM. Èske p ap gen news nan maten? Blòk 10 è 30, crude oil, apre sa, import prices, 8 è 30, ok. But vrè news la se a 2 zè PM, n ap gen FOMC e state, non, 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 talè, kote m ye la? Wè. N ap gen FOMC statement, epi n ap gen Federal Funds Rate, kote ke la Fed pral wè si l ka monte to denterè yo ankò pou eseye kalme enflasyon. Guys, news sa m souvan pale de li sou status WhatsApp mwen, but m panse ke se premye fwa m pral pale de li sou chanèl YouTube la, ok? But n ap kontinye. USD, nou gen FOMC toujou 2 zè 30, sa vle di la, nou gen yon anchènman de nouvèl de antre 2 zè a 2 zè 30, ki vrèman enteresan. Mouvman sa yo pral vrèman, mouvman sa yo pral vrèman bay yon pakèt opòtinite. E n ap jwenn ti divergence nou, n ap jwenn ti trinity nou alèz nan moman sa. E apre sa, jedi, sa nou gen jedi? Jedi nou gen, nou gen retail sale, Empire State Manufacturer, retail sale, Fed, ok, unemployment claim. So guys, se yon semèn tèt chaje, se yon semèn k ap gen anpil bèl mouvman nan market lan, and I'm so excited. Mwen renmen lè gen ap gen ti news konsa nan market lan, guys, paske news sa yo, jan m di nou, news se eskiz. But lè news la ap drop, san pip, 1 segond, 2 minit, ou gentan fè yon pakèt pip, market lan gentan fè yon bann wout. Sa vle di ke news yo fè market lan fè mouvman pi rapid, li kreye volatilite. Men jan m di nou deja, news se eskiz. Se pa kòmsi news yo egzakteman ki voye market lan, non. Yo itilize news yo kòm yon eskiz pou yo voye market lan kote l prale an. Men depi byen avan news yo, yo te gentan konnen ki kote y ap voye market lan. Ok? Friday, e nou gen flash service la a 9 è 45 di maten. Bon, nou konnen mwen menm, frè, vandredi, mwen off, vandredi, mwen pa monte TradingView ditou. TradingView m kòmanse depi dimanch, m kòmanse gad TradingView dimanch jiska jedi. Vandredi, m pa manyen bagay konsa. Donk, e gen kèlke news, but ki pa twò enterese. So, nan semèn nan, guys, n ap genyen to denterè. To denterè yo, guys, se de seri de bagay ki vrèman bon pou konprann. Èske nou konn sa sa vle di lè y ap monte to denterè? Ok? M konn eksplike l plizyè fwa sou story WhatsApp mwen, but m panse ke jodi a m ap fè yon ti pale de li avan ke m antre nan market lan. Ok? To denterè yo, poukisa yo monte yon to denterè? Yo monte to denterè, se pou kapab eseye mete mwens lajan nan sikilasyon sou mache a, ou konprann? si pa egzanp ou te konn achte, lè yo moute to denterè a 6%, si ke ou te konn achte kay a yon kantite pri, donk kòb la monte de 6%. Sa vle di ke se pa nenpòt moun k ap just leve yon bon maten epi k al achte yon kay. Ok? Sa vle di enterè a monte sou yon pakèt bagay, sou machin, sou credit card, sou yon pakèt bagay. Poukisa? Pou yo kapab stope kòmsi lajan k ap sikile nan ekonomi an. An fèt, l ap stope l ap stope demand lan. Ok? L ap stope demand lan. Paske tout tan to denterè bagay yo ap monte, donk nou p ap vrèman twò cho pou n al achte, pou n al pran kredi, etsetera. Poukisa? Paske sa ap kase nan enflasyon an. Paske enflasyon an, premye bagay ki fè enflasyon, se paske gen twòp lajan, yo enprime twòp lajan nan ekonomi an ki fè ke gen enflasyon. E bagay sa kòmanse depi nan chèk yo te konn ap bay yo, kòman yo rele ankò, stimulus check, e yon premye stimulus check, dezyèm stimulus check, twazyèm stimulus check, PPP loan, yon pakèt bagay, so yo enprime yon pakèt lajan pou enjekte nan ekonomi an, men kounya tout enjeksyon sa yo vin koz ke ekonomi an trè an move, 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 move mouvman, to denterè yo, sa vin fè ke ekonomi amerikèn nan, li nan move moman a chak fwa to denterè yo monte. Ok? So, kounya, kisa pou nou atann nou? Lè to denterè a monte, DXY lan, ki se endis dola lan, ok? DXY lan, ki se endis dola lan, sa l ap fè, selon ou menm? Ok? Donk, poko gen anyen ki di ke to denterè ap monte, non, guys? Pa panse m di to denterè ap monte, non? N ap rete pou nou swiv, pou nou al li news lan, pou nou konnen kisa ki prevwa, ki forecast ki genyen, etsetera, tout bagay sa yo. Kote mèkredi? Kote mèkredi? Mèkredi. Ok, n ap klike sou sa. Ok, si n ap gade byen, n ap wè ke tout dènye to denterè yo la, yo souvan se monte yo monte yo. Ok, se toujou ti monte ki fèt, ti monte ki fèt, ti monte ki fèt, ti monte ki fèt, pou kapab kase fe enflasyon an. Ok, men kounya la, n ap gade la, n ap wè ke la nou gen forecast, nou gen previous. Ok, sa vle di ke pou kounya la, to a, yo te monte to a 4.00%, pandan n ap pale an la, donk dènye fwa yo te monte la, li te rive a 4.00, donk la, li la kounya. Donk kounya la, yo panse ke la Fed pral monte l ankò jiska 4.50%. Donk y ap ajoute 0.50% sou li. Y ap ajoute 50 pwen. Ok, se konsa yo pale. Y ap ajoute 50 pwen sou li. Donk kounya, si se sa ki fèt vrèman, sa k ap vin, sa ap vin yon news ki sanse pozitif pou dola lan. Ok? Lè m di news pozitif pou dola lan, ok? Yon news pozitif pou dola lan ap fè DXY, ap fè DXY chite. Ok? Yon news pozitif pou dola lan ap fè DXY chite. Ok, se sa l ye. Ok, donk kounya la, si ke yon news pozitif pou dola lan ap fè DXY chite, donk ou gentan konnen ke XXXUSD ap pase bullish. Ok, donk la ou gentan konnen XXXUSD ap pase bullish. Ok. So, an gwo, se sa. Lè m di an gwo, se jis yon ti pase men m fè, yon ti pase m fè ladan tou piti. Men gen yon pakèt bagay isi pou m ta pran eksplike, to d'intérêt, pa rapò avèk mache a, etsetera. Pou m ap antre nan detay, videyo sa pa t ap sifi pou nou pale de tout bagay sa yo. Men la, m just ba nou sa ki esansyèl la, sa ki nesesè la. Men sa ke nou ka remake, se ke tou pre apre, touswit apre to d'intérêt a, nou wè nan menm moman nou gen FOMC. Le pli souvan, lè de mouvman sa, bon, m pa menm di de, nou gen FOMC la avan, sa vle di nou gen FOMC statement, moun Fed yo k ap pale. Apre sa, Federal Funds Rate, y ap monte to d'intérêt a, sa se sa ke yo prevwa. Apre sa, ou gen FOMC konferans ankò. Sa vle di ke tout mouvman sa yo, se market lan pral vrèman an mouvman. Market lan pral vrèman gen anpil volatilite ladan. Donk, lè ke ou gen de news sa yo ki kole ansanm, interest rate avèk FOMC, le pli souvan, mouvman interest rate la fè a, FOMC an pral korije l, apre sa pou l retounen ladan ankò. Ok? Donk, m espere nou konprann sa m di an. Si pa egzanp, news funds rate lan fè market lan fè sa, ok? FOMC an, nou pa konnen ki news ki pral lage. Market lan ap fè sa rapidman, menm moman an, epi kounya l ap rekontinye konsa ankò. Ok? Donk, se jis volatilite yo kreye. Se pa direksyon ki bay, non? Se volatilite yo kreye. Sa vle di mouvman sa t ap toujou fèt, men news yo ap fè mouvman an fèt bokou pi rapid. Donk, anpil fwa mwen se konsa ke mouvman an fèt, mouvman news yo fèt, men nou pa ap antre nan twòp detay, ok? E m panse ke m ap fè yon video pou nou, m ap rele l news or the excuses, because news se excuse. Kote ke m ap montre nou a chak fwa kòmsi Federal Funds Rate, a chak fwa FOMC, men kisa market lan fè. Toujou gen ti divergence, toujou gen Trinity, toujou gen tout bagay. Peu importe jan nou wè market lan degrenngole l ale, toujou gen ti divergence ki fèt avan mouvman sa yo. FOMC, taux d'intérêt. Avan mouvman fèt, w ap jwenn yon divergence. Ok? So, n ap kòmanse jodi a an weekly. N ap kòmanse an weekly, e kisa nou wè? Donk, kisa m ap di nou depi kèlke semèn, se ke la, mwen wè yon DXY k ap kontinye chite. Ok? Mwen wè yon DXY k ap kontinye chite. Kounye a, kisa nou ka wè? Nou ka wè ke market lan sanse break zone sa. Depi lè market lan break zone sa, m kòmanse konsidere ke DXY vle pase bearish. Ok? Men pandan ke l vle pase bearish lan, nou genyen zòn ki imbalance ki la. Donk, nou gen imbalance ki la. Ok. Apre, nou gen zòn sa la tou ki enpòtan, ki imbalance toujou. E pi IPA line. E pi sa fèt konsa. E pi, bon, la nou sanse gen de bouji sa yo la nou konnen ki vrèman enpòtan. Donk se ladan market lan ye la egzakteman. E pi, previous weekly low a, se te low sa ke market lan deja pran. E pi nou gen high weekly sa ki la. E pi, m ap mete zòn sa la tou, menm si l tou konfliye avèk zòn sa, avèk, bon, m pa oblije mete l. Ok, m pa oblije mete l. M ap rete tann pou m wè kisa market lan ap fè la. Kounya, n ap pase an daily. Sonje ke mwen montre nou deja ki kote market lan te reyaji la. M pa oblije remontre l ankò. Mwen montre l plizyè fwa nan Monday Breakdown yo. Ok. Donk la nou gen yon market ki ap chite e ki ap kase low. Se ap kase low, kase low, kase low. Kisa mwen expect? Mwen expect nan macro view pou market lan fon ti, bon, la l fon ti monte, men pa ase. Fon ti monte tou piti epi pou drop. Ok? Pa etone nou pou nou wè ke avan mèkredi an, market lan fè mouvman sa, epi lè mèkredi an egzakteman, market lan rive nan area sa, epi li chite, ou di mwens li gentan rive nan imbalance sa ki la, li chite. Ok? So, se sa ke m wè. Donk, e si n ap mete low daily nou, nou gen low sa, and then nou gen high sa, apre nou gen high sa, e nou gen low sa, paske jis semèn nan poko kòmanse, donk low avèk high sa enpòtan. E m panse m fè erè sa tou nan weekly an. So, menm si nou wè liy yo yon ti jan nwizib, pa okipe nou. Bon, si n ap backteste, si nou toujou backteste market lan, m panse ke nou konprann lè m mete liy yo, e nou menm tou nou abitye avèk liy yo kounya. M panse ke nou abitye avèk liy yo kounya, ok? Se jis liy bouji yo ye, se pa anyen kòmsi ki two konplike, se pa endikatè, ok? Apre, donk, mwen menm, nan macro view, se wè market lan, ban m ti mouvman la, epi chite vin nan area sa yo, epi kontinye mouvman bearish lan, ok? Men yon retrasman la t ap fè m byen anpil. Anpil, ti retrasman sa la t ap fè m byen anpil, men n ap rete tann pou nou wè. Petèt lendi, madi, market lan gen dwa ba nou ti retrasman avan l chite, men nou poko la, nou poko la, n ap swiv. E n ap pase nan H4. Kijan nou wè market la nan H4? An H4 la, nou sanse gen yon bèl bouji enstitisyonèl ki la, yon engulfing ki la. Donk, pou mwen, sa son institutional candle. La nou gen imbalance nou, la nou te gen yon gap, m panse ki konble deja. Donk, nou rete pou nou wè, men zòn sa, bouji sa, anpil, bouji sa vle di anpil. Bouji sa vle di anpil kote li an la. Avèk mouvman sa ki vin fèt la, bouji sa vle di anpil. An 2 zè, kisa nou wè kounya? An 2 zè, nou sanse gen market lan ki toujou bearish. E la, nou sanse nan yon swadizan konsolidasyon, paske market lan fin chite la, epi la, l ap karese kò l. Men la, nou still bearish. Ok, estrikti nou, nou trè bearish. Ok, petèt nan lower time frame, la, nou gen kasyo zòn ki fèt la, men nan overall H2 an la, mwen menm konsidere sa high, sa low. Ok, donk, nan H1, kisa nou wè? Nan H1, nou sanse wè ke market la, li te kase high sa ki te la, ok, li kase high sa ki te la, epi li retounen nan area sa ki te vrèman bèl, ke nou te gen tout bagay yo la nèt, ok, nou te gen sa, ki rele Trinity, ki rele mitigation. Apre nou te genyen imbalance la, bon, tout sa nèt se sanse imbalance la. Paske, si n ap gade byen, ok, ki kote imbalance lan kòmanse? Imbalance lan kòmanse la. Ok, imbalance lan kòmanse la. Apre, li kontinye la. Ok, donk, m te gen dwa konsidere sa kòm imbalance, men sa se yon no wick candle. Donk, epi nou vin gen imbalance la ankò. Donk, mwen menm, mwen konsidere soti la. Ok, soti la pou rive la, m pa gen wick la, donk m tou mete l la, donk tout sa, se imbalance lan. Donk market lan rive egzakteman nan imbalance lan, ki konfliye avèk mitigation lan, ki konfliye avèk institutional candle a, epi market lan li ateri sou li. Men èske l ap kontinye monte? Nou poko konnen. N ap rete tann toujou pou nou wè kisa k ap pase. So, m ap retire liy sa kounya. Poukisa m retire liy sa? Paske market la gentan pran low daily sa. Donk nou gen high daily sa ki la. Ok, nou gen high daily sa ki la. Nou gen low sa ki la. E m ap mete yon ti zye la paske sa se yon zòn de likidite. Sa vrèman se yon sib. Ok, zòn sa la se yon sib pou mwen. Ok, donk nou rete pou nou wè. E donk kounya si n ap fè market structure, la market lan repase bearish ankò. E epi la, nou gen yon bouji sa ki an di long, men market lan li mitigate li deja. E se pwoblèm sa m genyen, se ke la market lan li retounen sou bouji sa deja. Ok, li retounen sou bouji sa deja, mitigation nan, bouji sa, la nou te gen yon ti imbalance, but li pa rive ladan pou sanble avèk Trinity, men se bouji sa an di long. E nou rete pou nou swiv, pou nou konnen lè market lan rive nan, si market lan monte nan area sa, kisa l pral fè. Men jan m di nou an, kisa mwen wè, mwen wè ke lendi, madi, market lan pral kreye likidite. Market lan pral kreye likidite, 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 likidite. Mèkredi 2 zè PM, interest rate, li clean tout sa yo, epi l pase chite l ale. Ok. Se sa m wè. M pa konnen, but se sa m wè. Se sa ki byen direksyonèl mwen pou semèn nan. Ok. Donk nou rete pou nou swiv. Donk an 15 minit, m pa menm bezwen twò desann an M15, paske nou pa pral trade kounya, e sesi, market lan poko ouvè. Men jan m di nou an la, market lan kòmanse vrèman kreye likidite vers le bas. Ok, nou wè, la te gon priz de likidite ki fèt, and market lan kontinye fè sa, l kontinye fè sa. Donk tout zòn sa yo la pou mwen, se likidite market lan ap kreye. E m panse ke lendi, madi, n ap wè ke market lan ap kreye plis likidite konsa. Kote ke l ap montre yon order flow ki bullish. Ok, l ap montre yon order flow ki bullish pandan ke l ap kreye tout sa, l ap kreye likidite. E ke mèkredi, boom. So, an gwo se sa, guys. An gwo se sa. And zòn sa enpòtan pou mwen. Se sa k fè m note l la. Ok, zòn sa enpòtan pou mwen. Mwen note l, e sa mwen note l. Ok. Donk, jodi an, m ap kòmanse a GBP USD. Paske m pa manyen misye. M pa janm manyen misye depi kèk tan. Depi kèk tan m pa manyen misye jan m konn abitye manyen nan, paske gen yon pakèt news ki gen pa rapò avèk GBP yo, e ke yo pa fin fè m plezi, epi tou natirèlman m pa gade yo ankò. Ok. Donk, se pa anyen de grav ke sa. Ok. So, nan weekly, kisa nou wè la? Nan weekly, nou wè ke la, egzakteman, gon ti imbalance la. Gon ti imbalance la, petèt ke market lan se li menm li pral chèche. Nou pa konnen, men la gon bèl ti imbalance. E ti pwoblèm mwen gen avèk GBP USD, se ke malgre ke l korele a Euro USD, men fason ke li move, fason ke li mache, li fonksyone diferan. E sesi, nenpòt kòmsi ti mouvman ou pakèt pip. Ok? Donk, se youn nan rezon ki fè ke kòmsi mwen gen anpil moun k ap aprann moun mete lot size 0.01 pou 100 dola, 0.02 pou 200 dola. Sa se bagay obsolèt. Paske w ap gade yon pair tankou GBP USD, guys, nenpòt ti kras deplasman, l gentan yon pakèt pip. Bon, wè imbalance sa ki la, m pral mezire imbalance sa, n ap wè konbyen pip li ye. Wè, ti imbalance sa ke m te mete an la, gentan nan 50 pip. Donk, fason ke w ap kontwole lot size ou pou GBP USD, li pa ka menm jan avèk NZD USD. Konprann? Donk, se te yon brèf ti parantèz. Kisa nou wè la, guys? Nou wè ke market lan vrèman vle korije tèt li. Paske nou te gen yon bèl mouvman bearish la ki kòmanse depi kèk tan. Menm jan ak tout pair ki XXX USD yo. Ok? Donk la, kisa nou wè market lan vle fè? Market lan vle reach ti imbalance sa ki la. Ok? E la tou gen yon pakèt imbalance ki la. But, m pa oblije komite yo kounya, market lan pa pre yo. Donk, an weekly, nou gen low avèk high sa. Ok, nou gen low sa, epi nou gen high sa. Epi m ap tou mete low sa tou, paske nou konnen konsa m toujou fè l. E apre sa la, gen kèlke high ki te la, e ke market lan vin pran yo, men gen yon imbalance la, li rete pou nou tann, pou nou wè kisa market lan pral fè. Ok? So, an weekly kounya, kisa nou wè? Se ke, an daily kounya, kisa nou wè? Sa se te previous daily low nou, ke n ap tou mete la. Previous daily high nou, ke n ap tou mete la. E n ap tou mete sa yo la tou. And mwen sanse gen zòn de likidite sa yo. Nou konnen zòn sa yo se institutional liquidity yo ye. Pou moun k ap trade, menm jan avè m nan 5 minit, 3 minit, zòn sa yo enpòtan anpil, anpil, anpil. So, nan H2, kijan nou wè market lan? An H2 nou wè market lan li bullish, li bullish. E ke la, la still rete yon bèl zòn pou market lan rebondi. Ok? La still rete yon bèl zòn pou market lan li rebondi. La nou gen yon imbalance ki la. E mete sou imbalance lan, nou gen institutional candle, nou gen mitigation, nou gen tout bagay nan area sa, ke market lan poko vle vin pran, e gen ti likidite la. Donk, petèt ke market lan pral pran likidite sa yo avan debi de semèn. Epi, poukwa pa rive nan area sa yo. Poukwa pa rive nan area sa, epi retounen monte ankò. Ok? Men sa ke nou ka wè, se ke la, nou genyen likidite tou. La, nou gen likidite, paske la, nou gen yon high ki la, donk la, nou gen low resistance high, donk ki, sa yo rele trend line liquidity tou, right? Donk, ki vrèman enpòtan. Donk, se sa m wè, ok? Vin nan area sa yo, epi monte. Donk, m pa vrèman wè market lan, m pa vrèman wè market lan retounen nan zòn sa yo ankò. Sa gentan mitigate pou mwen. Mouvman sa la, li mitigate area sa, paske bon, m pa konsidere sa kòm yon POI, e malgre sa, li rive nan area sa, donk la pa t vrèman clean, donk la l fè ti monte sa, li retounen la, donk petèt, avan chit ke m ap tann nan, li gen dwa pran ti likidite vers le haut, chite, pou vin nan area sa, epi monte. Sa se mouvman sa m ap tann pou semèn sa, guys, sou GBP USD, e m espere ke nou konprann sa m vle di an, ok? E n ap tou pran frè misye, ki se Euro USD, non, Euro USD se yon fanm. N ap pran sè misye, ki se Euro USD, e n ap fè menm bagay lan, but, prèske menm bagay lan, menm bagay lan, menm bagay lan, sof ke, a mon avis, Euro USD toujou parèt pi clean. For some reason, I don't know. M vrèman pa konnen. M vrèman pa konnen, but, je pa m, Euro USD toujou vle parèt pi clean. Ok? Pa egzanp, èske la nou gen imbalance ke nou gen nan GBP USD an? Pa vrèman, but li tou piti. Pa vrèman. Epi, market lan, li t al pran high sa ki la, e ke li montre nou ke market lan vrèman ta vle kòmanse karese kò l pou l desann. Ok. Ok, donk. E m panse ke n ap desann nan lower time frame pou nou jwenn zòn sa, paske la se yon bèl zòn. La se yon bèl zòn, la sanble avèk mitigation, institutional candle, boom, imbalance. Donk n ap tann market lan rebondi nan area sa, boom, epi monte, k ap konfliye a GBP USD, k ap konfliye avèk DXY tou ke m ap tann chite, right? Donk, an gwo se sa. An daily, kisa nou genyen? Imbalance nou gen nan GBP USD a, nou pa genyen, nou pa genyen la, nou pa sanse genyen. Men, anyways, ban m kontinye fè sa m ap fè an. Ok, n ap mete sa se low avèk high daily, previous daily high, jounen ki sot pase an. E nou gen de bèl likidite la, menm jan avèk GBP USD. Epi nou gen sa la. Ok. Donk, n ap pase nan H1. Kijan nou wè market lan nan H1? Pratikman menm jan a GBP USD. Sof ke Euro USD te fè on sanblan la. Ok. Euro USD te fè on sanblan la, men sanblan l fè a, li retounen nan imbalance sa, men se pa imbalance sa ki t ap ideal imbalance lan. Paske la, li pa vrèman retounen sou, li pa retounen sou mitigation candle a. Li pa retounen sou gwo bouji sa ke nou te gen dwa konsidere kòm institutional candle a. Ok? Li tou senpleman mate imbalance sa, e se pa imbalance sa ki vrèman konfliyan pa rapò avèk lòt zòn nou yo. Se plis imbalance sa ki la, ki anndan zòn sa la. Ok? Donk, market lan pa touche anyen la. Donk, li pwobab pou market lan tounen nan area sa, menm jan nou te wè l pou GBP USD. Ok? Donk la, n ap konsidere sa kòm institutional candle ke market lan, li gen dwa tounen sou li. Ok? Donk, fòk nou pridan, paske anlè a la, nou gen likidite. E si m ap trase yon liy, n ap wè ke la, nou gen yon likidite trend line. Ok? De la a la. Ok? La nou gen yon likidite trend line. So, jan nou wè a, la market lan, li kase sa, li rebondi, ok? Li remonte, li rebondi. Donk, kounya la, mwen menm, mwen wè market la ap kreye likidite vers le bas. Ok? Lendi, mardi, pou l petèt clean yo, pou l ka retounen nan area sa, apre sa pou l monte, mèkredi k ap konfliye avèk interest rate la, right? E DXY li menm k ap chite. Bò kote pa l, si sa yo prevwa se sa. Tande byen, si sa yo prevwa se sa. Ok? Donk, an gwo, se sanse sa, guys. E se sanse sa. Donk la, nou gen vrèman, nou gen zòn sa la. Donk la, nou gen divès likidite vers le bas ki gen pou pran la. E sa kòmanse a èt enteresan, vrèman. Ok. Vwala. So, donk kounya, liy sa yo nou mete yo la, se la nou pral tann divergence, se la nou pral tann Trinity, epi boom, nou ale. Men, vizyon pa m, m plis wè m la, pran yon vant, ke m la m pran acha. Si m ap pran acha, se petèt nan area sa, lè market lan fin clean sa yo. M menm plis wè m nan area sa, pran yon ti vant. Petèt lè market lan fèk ouvè, l ap ouvè yon gap, epi market lan tou ouvè la, epi gon divergence nan lendi, epi pran yon ti vant ki pral clean mouvman sa yo, epi mèkredi repase monte. Paske sonje ke nou gade semèn nan, ap gon pakèt news. Sa vle di, pa atann nou ke semèn sa market lan pral laloz kò l, non? Market la vrèman, market la ap likid likid semèn sa, à mon avis. Ok? Epi pou market lan repase monte. Donk, an gwo, nou te gen dwa gen, si m ta fè yon screenshot, se konsa nou t ap gen. Ok? Likidite ki pou clean, likidite ki pou clean. N ap rete, èske se le ba y ap pran avan oubyen se anwo y ap pran avan? À mon avis, à mon avis, à mon avis, à mon avis. M pa vle bay avi pa m, guys. nou rete pou nou tann, market la poko menm ouvè, m pa menm bezwen ap fè tout spekilasyon sa yo, tout stress sa, tout suspense sa. Market la poko ouvè, se rete tann market la ouvè epi wè konpòtman l, kijan l ap aji, pou l di nou, èske se anlè l prale avan clean likidite, ba nou divergence, hein? Clean likidite, clean likidite, ba nou divergence, chite, rive la, pran, monte ankò, paske la gen yon bèl imbalance ki la. Gen imbalance ki la, gen mitigation candle ki la, gen POI ki la, ou konprann, donk, gen bagay, gen bagay semèn sa. Gen anpil atant pou semèn sa. Ok. Donk, guys, m espere ke nou te renmen videyo sa, men ban m fè yon endis, ban m fè yon endis, paske anpil moun mande m pou endis yo, mwen pa janm fè endis yo. So, jan nou ka wè l, la nou sou US 30, e nan weekly, e ke depi yon bon moman, market lan te parèt yon market k ap chite, ki toutafè nòmal, e stock yo t ap chite, tout bagay t ap chite, yon bon chit, jiska mentnan bagay yo ap chite. Men la, nou wè US 30 vle pran fòm kò l, an weekly, ok? Men, market la reyaji egzakteman nan zòn la, ok? Pa gen anyen ki fèt kòmsi au hasard, et cetera. Non. Market la reyaji nan bèl zòn la, tout chite l t ap chite a, se egzakteman nan zòn sa l te vle vini, ok? Se la market la te vle vini. Li pa t vle vini lòt kote ankò. Donk, lè n rive la, nou wè ki reyaksyon ke l genyen. Ok, reyaksyon l bullish. Donk, dènyè semèn sa yo, market lan ap montre nou yon anviwònman ki bullish. Ok, kounye a la, si n ap gade byen, n ap wè ke vers le haut, gen plizyè likidite ki pou pran la. Tout sa yo pou mwen menm, se ti likidite ki pou pran. E petèt, market la ap rive jis la, rive, epi fè sa, epi monte. But, m p ap fè bagay yo konsa. An nou fè bagay yo jan n konn abitye fè yo. Donk, la nou gen weekly high nou ki la. And, ok, n ap ba yon ti zoom pou nou wè. La nou gen weekly high nou ki te la, nou gen weekly low nou ki te la, and then nou gen weekly low nou ki te la tou. Ok, epi bouji sa ki gon ti wick tou piti, bon, si l pa t genyen, m ap mete l kanmenm, paske mouvman endis yo, se bagay trap de, sa pa twò piti pou yo fè. So, donk la nou sanse gen yon market ki te vle montre nou ke l vle pase bearish, epi la li korije kò l. Donk, koreksyon sa a, guys, koreksyon sa a, li kite plizyè bagay. La nou gen imbalance la. Nou gen yon bèl imbalance ki la. Ok? Nou gen yon bèl imbalance ki nan area sa, right? Nou gen yon bèl imbalance ki nan area sa. Donk, mwen atann mwen ke market lan, l ap vin nan imbalance sa la pou l monte. Men kounye a, likidite m te di ki anlè avan yo, èske l ap pase pran yo avan? Nou pa konnen. Ou di mwens, l ap vin la avan, apre sa, li monte al pran likidite yo. Nou pa konnen, ok? Donk, n ap pase an daily, guys, san nou pa pran twòp tan. N ap pase an daily, n ap pase an daily. An daily, donk, an daily, nou trè, an daily nou bullish. Nou bullish. Anviwònman sa, sa se yon anviwònman bullish, ok? Si n ap kontwole chak grenn bouji yo pa rapò avèk jou market lan fè bearish, avèk jou l bullish, la, a l'œil nu, n ap wè ke market lan fè plis jou bullish e plis agresif tou lè market lan bullish, ok? Donk, an kèlke sòt, se enpòtan. Ok? So, la, pa egzanp, nou te gen low jounen sa ki tou pre avèk low jounen sa, ki tou pre avèk low jounen sa, e ke market lan gen dwa fè yon sèl ale al pran tou lè twa. Ok, epi nou te gen high jounen sa. Donk, kounye a la, e kisa n ap tann nan market lan? Se prèske menm jan avèk jan ke m trade lòt pair yo, mwen trade endis. Dayè, mwen aprann divergence avèk endis. Mwen pa aprann divergence avèk forex. Paske mentor mwen, John Fibonacci, li plis trade, m pa di li plis trade, li trade sèlman endis. Ok? Li trade sèlman endis, li montre nou kijan pou nou trade avèk lòt pair, men li trade sèlman endis. Ok? E li pa itilize broker menm jan ansanm avèk nou tou. Dayè, se contract yo, se contract yo li trade, se pa CFD yo. Ok? So, la nou nan H4. Kisa nou ka wè nan H4, se ke la nou te gen market ki bullish, e la market lan kase premye low sa. Ok? Donk la market lan vle voye yon mesaj. Ok? M pa vle pase, m pa vle rete bullish ankò. Ok? Donk la nou gentan gen yon high la, epi nou gen yon low la. Kounye a, kisa n ap atann? N ap atann ke market lan petèt fin clean imbalance sa yo ki la. Paske retounèman sa k fèt lan la, sèt, li sanse fèt sou yon, èske l fèt ladan? M pa menm konnen si l fèt ladan. Petèt fò m ta tcheke pou m wè èske l fèt ladan. Non, li pa menm rive ladan. Donk, pou mwen menm, market lan pral clean zòn sa. Un peu près, an fèt, apeprè avèk sa ke nou te wè nan GBP USD avèk Euro USD. Ok. Donk, mwen wè market lan vini nan area sa, guys. Nan imbalance sa. Ok. Donk, epi tou la, pa egzanp, nou wè ke la, market lan li t ap file amò. Li t ap file, li t ap file tankou yon kouto tonban. E ke 3 likidite sa yo, se si ke petèt kou market lan ouvè la, li pral clean yo. On ne sait jamais, ok? Petèt ke kou market lan pral, li pral clean yo. Men kounya, kouto tonban sa, ki kote m wè l rebondi mwen menm? E ki kote m wè l rebondi, se la, se la m wè l, se la fon kase tèt tounen, se la, ou di mwens, vin clean sa la, ok? Apre pou repase monte ankò, ok? Paske nan higher time frame, nan weekly, nou te wè ke market lan, li vrèman pase bullish. Daily tou nou wè market lan bullish. Donk, overall, nan macro view, market lan plis bullish, ok? Donk, H1, se toujou menm ide a, se toujou menm ide a. Se wè market lan vin clean low sa ki la, monte, ou di mwens vini clean, vin nan imbalance sa, paske la, guys, ay, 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 mouvman sa la, m pa konn kijan moun ap fè catch mouvman sa, si ou pa gen divergence. Ok, mouvman sa la. So, and gen m fè video divergence avèk indice, but poko kounya, paske kounya mwen plis trade pair USD yo, but si nou konn sa deja. So, e m ap pwofite mete high sa yo, low sa yo. Donk la, nou sanse gen zòn n ap tann market lan ba nou reyaksyon. Posib reyaksyon la, men m pa si. M pa si. Posib reyaksyon la. M pa si. Ok? Mwen wè market lan kontinye chite. Ok? Epi kounya la, epi kounya lè l rive nan, lè l rive swa la, retrase, retrase pou kontinye chite ankò, ou di mwens, kontinye chite rive jiska nan area sa yo, clean likidite, epi repase monte ankò. Donk sa, nou rete pou nou wè. Ok? Donk, an gwo se sa, guys. M pa konnen, e m panse ke mwen te beaucoup plus long jodi a. E m di nou semèn sa ap vrèman exciting. Ap gen plizyè ti mouvman, ap gen ti bagay semèn sa, guys. So, mwen espere ke n ap pase yon bon semèn trading, guys. Mwen ba nou randevou nan lòt videyo. Bye bye. À la prochaine.